nou ye, kòman nou ye, m espere nou tout nou anfòm. Jan n ap gade la, se Ayisyen sa k pa pè l pa krent l al vòlè yon pantalon nan yon moman kritik, nan yon moman kote y ap imilye nou. Pou yon Ayisyen pa pè, ou pa wè kisa w al fè, w al antre nan yon tienda pou vòlè 3 pantalon. Antouka, n a di m kisa nou menm nou ta fè, kisa nou ta di nan ka sa. Paske m pa kwè se pwoblèm rad yon moun gen pou mete pou w al antre nan yon moman kritik konsa nan yon tienda pou vòlè 3 pantalon. Bon m di nou Ayisyen vin vòlè pase Dominiken yo, tonnè boule m Ayisyen vin vòlè pase Dominiken pase menm sou rezo a la w ap gade yon seri de vòlè legal ki gen vòlè legal yo se yon seri de jenn fanm k ap live avèk chèf gang poutan se madanm chèf gang yo ye. Yo voye kòb pou yo pa kado, yo voye kòb pou yo pa kado se fanm k ap chache atansyon k ap desann nan baz gang kounye a yo pa ka desann ankò epi y ap live gang nan tou voye kòb la pou yo pa kado sou tiktok. Ann pale ok n kite lòt dosye sa n pran lòt dosye. Kèlke chèf gang e misye k al vòlè 3 pantalon nan yon moman kritik, nan yon moman kote y ap imilye Ayisyen, ou pa pè w ale vòlè 3 pantalon. E m tande mèt tienda di konsa, bon,